Bonjou tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Yolin Clercis, men pa bliye ou sou chanèl Yolin Teknoloji a oubyen si w sou YouTube tou, si w sou Facebook tou, sou paj Yolin Teknoloji a. Si w poko fè sa, poko abòne, abòne. E si w te deja abòne, ede nou pataje l pou nou chanèl la kapab grandi. Jodi a kisa mwen pote pou nou se kijan ou kapab ekri yon moun SMS. Donk nou konnen SMS lontan se li menm ki t ap mennen anvan WhatsApp te vini. Donk jounen jodi a gen anpil moun ki pa t pase nan ekri SMS la oubyen ki vin ki te konnen l tou ki vin bliye l. Donk ou kapab twouve videyo sa li menm li yon ti jan biza. Men se la reyalite. Donk kisa ou kapab fè pou ekri yon moun sou mesaj? Donk ou pral chache mesajri ki se mensajeria an espanyòl, mesaj sa. Ou pral chèche l, kounye a la, kisa ou pral fè pou kapab ekri moun nan? W ap ale nan 3 ti pwen sa yo, ann ale nan ti sin plis la pou pi fasil. W ale nan ti sin plis la, lè w fin ouvè mesajri. Kounye a la, w prale nan ti loko sa anlè a la la. Sa se kontak. Kounye a la, y ap ba w lis kontak la la, ou menm ou pral chwazi kontak ou vle pou ou pral chwazi kontak ou menm ou vle pou fè sa. Pa egzanp, mwen se kontak sa mwen vle. Aprè m fin klike sou kontak la, y ap di m tèmine, m ap bay nan tèmine la. Kounye a kontak la deja anlè a la. Kounye a la mwen menm mwen vle ekri moun nan. Ok, si mwen menm mwen vle ekri moun nan, kisa m pral fè? Pandan li konsa, mwen vle ekri moun nan, kisa m ap fè? M ap prale la, kounye a la m ap ekri la. M ap kòmanse ekri moun nan mesaj la la. Imedyatman ou fin kòmanse ekri moun nan mesaj la la, ou pral voye mesaj la ale la, nan ti flèch sa. Men, si tout pafwa pandan w ap voye mesaj la bay moun nan, ou ta renmen voye yon foto bay moun nan, eksetera. W ap, menm kote w ap ekri a la, w ap bay nan ti sin plis sa la. Kounye a la, y ap ba w tout lin nan. Kisa w ap fè? W ap prale nan imaj. W ap chwazi youn nan imaj, pa egzanp, m vle imaj sa la. W ap chwazi imaj sa la. Ou pral wè imaj la monte la, kounye a ou pral ekri sa w ap ekri, ou pral voye ale ansanm avèk tout kontak la, konsa moun nan li menm, y ap twouve kontak la. Donk, se ti videyo sa mwen te pote pou ou. Si videyo sa li menm li pa konsène w, petèt ou deja konnen pou fè sa, pa inyore, pataje avèk yon lòt moun ou, petèt ki ka gen difikilte pou voye mesaj bay yon moun. Aprè sa, lè w fin fè tout fè sa, w ap voye ale, epi moun nan menm, y ap resevwa mesaj la. Mèsi anpil. Toujou abòne pou fè kè m kontan. Kòmante, di m kisa w panse.